vèsè. Di, il l'amour du volet qui siège sur le trône. Personne n'est comme Jésus. Di, il l'agneau immolé sur le trône. Personne n'est comme l'agneau qui a été immolé, qui est Jésus. Seyè, maten, nou nan mitan w. Nou nan prezans ou. Nou rezève lansman ka rantre. Adore ka. Se pou Seyè, depi nan ka rantre, depi ka rantre. Se pou nou santi, se pou gras ou kòmanse koule. Depi sou chè a, rive jis nan lakou legliz la. E se pou l kontinye koule. Lè yo lage pou l kontinye koule. Pou l ale nan fanmi nou. Se pou l kontinye koule. Pou l rive nan fanmi nou. Ayayay. Se pou l kontinye koule. Pou l rive nan travay nou, nan biznis nou. Paske ou gran. Mèsi Seyè Dye paske ou fè. Mèsi Seyè Dye paske ou fè deja. Paske tout sa ke nou kwè, w ap fè. E nou kwè nan sa. Se pou nou kapab beni Senyè. Se pou nou kapab beni Senyè. Nou beni non w. Nou egzalte non w o non de Jezi. An nou kriye beni soit l'Éternel. An nou kriye beni soit l'Éternel. Vive la gloire de Jésus. Vive la Rebecca Mama. Vive la Bakaka. Vive la gloire de Jésus. Vive la gloire de Jésus. Alléluia. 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 Vive Jésus. Vive Jésus. M ap envite w pran Bib ou avèk mwen, ale nan Mak chapitre 9, vèsè 14 jisko vèsè 29, men m ap plizoumwen rete sou vèsè 24 e 25 lan. Oke? Pou nou jere espas de tan, n ap li sèlman vèsè 24 a vèsè 25. Men se 14 a 29 ki kontni mesaj nou an, dans une certaine mesure. Èske pa gen moun la ki gen penti lakay yo nwa oubyen blan pou nou ka pentire tèt sa? Si w gen penti nwa oubyen blan, w a fè m kado bagay w a pote pou mwen, silvouplè. Kon sèvis la fini la m ap vin fè sa. Si w gen penso a tou prete m yonn tou paske yon menm gen penso sanble yo bare. Ok mèsi, e si w gen 2 n ap pran toulède, n ap pran ni nwa ni blan. M ap tou ekri legliz meditasyon an sou sa. Sijè mesaj mwen an maten an, tèm sèvis la maten an se Yon kri ka chanje tout yon sitiyasyon. Bondye beni legliz la. Yon kri ka kisa? Ka chanje tout yon sitiyasyon. Mwen di Bondye mèsi pou 2 premyè pati sèvis la, lekòl dominikal avèk pati adorasyon e priyè yo. Nou di Bondye mèsi. Alò, ou konnen deja, jwe plizoumwen yon swing ki gen yon sans, pa lage yon bagay yon konsa. Si depi lè m pran mikwo a la m di Mak 9, anben li pa gen okenn sans. M jwe ti bagay mwen lejèman. An nou li ansanm sou ni vèsè 24 e vèsè 25. Mak 9. Aussitôt, le père de l'enfant s'écria, Je crois, viens au secours de mon incrédulité. Alò m di an nou li ansanm, m pa tande moun menm. Jésus, voyant accourir la foule, menaça l'esprit impur et lui dit, Esprit muet et sourd, je te l'ordonne, sors de cet enfant et n'y entre plus. Parole du Seigneur. Bondye beni legliz la. Yon kri ka chanje tout yon sitiyasyon. Kri, mes frères, se yon bagay trè senbolik, li dòd espirityèl, li dòd psikolojik. Nan tèks la, yo pa di kriye, men yo di sekriye. Se yon vèb pwonominal ki vle di ke mesye a nan sitiyasyon l te ye a ke m poko konnen an, li kriye ak tout li menm. Se kri a. Li kriye ak tout li menm. Oubyen li te rele byen fò. Li te depanse anpil enèji pou l kriye. Kriye, moun nan tou senpleman kriye. Men se kriye, se kriye ak plis fòs e avèk ou menm menm. Ou met tout sa w ye nan kri a. Nan lavi chak moun k ap viv, yo kapab konnen de moman kote ke yo kapab kriye. Alò, piske pa gen mo pou tradui e kriye an kreyòl, n ap di moun nan kapab kriye ak tout fòs, ak tout li menm. Mes frères, istwa ki devan nou la se yon mesye ki gen yon jennonm depi l piti ki gen yon maladi tonbe, ke an kreyòl yo di malkadi, an fransè yo di epilepsi. Maladi a se yon maladi ki antisosyal. Lè l ap fè w mechanste, l ap bay parèt, se lòske w pa ta pretann pou l fè w wont. Ka ti tonton sa, li menm maladi sa te anvi elimine misye. Men misye te gon pakou ke l te dwe konnen. Lavi li te gon oryantasyon. Li te dwe konnen moman difisil sa yo, jiskaske l kwaze avèk Kris. E kote ke papa ti nèg la te mennen l bay apot yo ki avèk Jezikri. Yo pa t ka chase l, paske demon te fewòs, s on vye dyab. Lè l pran ti nèg la, li jete l nan dife, nan dlo, kote ki danjere pou kapab elimine l. Men Bondye te kenbe misye an depi de tou. E vwala, papa jennonm lan ki vin kwaze ak Jezikri, pandan ke te gen anpil moun la, e l ap al kote Jezikri, di, Pote m sekou, pitit mwen an, mwen bouke. Mwen pa kapab ankò. Ou imajine w gon pitit, pa gon paran non k ap vle pou pitit la ap soufri. E pafwa menm si yo dezòd, se pitit nou yo ye, se zantray nou, se san nou. Se pa filyè de nou yo vini. Nou pote yo nan vant, nou pote yo nan senti, nou pote yo nan tèt, nou pote yo nan kè. Se nou yo ye. Ou imajine papa sa k ap dòmi epi li tande pitit la ap rele pip. Ou tande pitit la kay lekòl, yo rele ay ranmase l. Lay nan dlo, li gentan tonbe, si pa gen yon timoun la gentan rale, li t ap mouri. Si yo voye sanble diven, kon dive a fin sanble, epi pandan l ap sanble, li tonbe. Papa a ap soufri, paran yo ap desonbre pa rapò a konjonkti pitit la ye a. E vwala, misye pral fè fas avèk Kris. Misye te fè yon deklarasyon lè l rive devan Jezikri. Lè Jezikri di, Kisa w genyen? Epi, li di, Men kisa k ap pase avèk pitit mwen an, k ap plede tonbe, k ap bay kim, e depi l piti l ap soufri nan eta sa a. Epi Jezi di, Bon, pou konbyen tan pou m la pou m kontinye ede nou? Paske Jezi te montre ke menm disip la yo ka fè sa. Epi, Jezi di, Mennen misye ban mwen. Nan vèsè 22, vèsè 21, 22. Epi, pandan yo pral vini avèk misye, pandan y ap vin ak misye, misye ap pral tonbe, wi, men avan l tonbe, men kisa papa di lòske l ap sipliye Jezikri pou l gen konpasyon. Nan vèsè 23, li di, Si ou kapab, tout est possible à celui qui croit. Alò, Jezi bay repons sa, padon. Li di, Jezi, vèsè 22, si ou kapab fè yon bagay, si w kapab fè yon bagay, Jezi di, sa w di, si m kapab? Si m kapab? Depi w kwè, tout bagay posib, wi. Si m kapab. E se la, lè Jezi wè yon gwoup moun ap kouri vini, apre kri papa pral fè nan vèsè 24 la, lè Jezi di, Se kwè pou kwè! Epi yo di misye kriye ak tout fòs li, men kri ke li fè. Li di, Mwen kwè! M pa konnen non, anvan m rantre nan mesaj la, konbyen moun ki nan sitiyasyon k ap soufri lontan. W ap soufri pou tèt pa w, w ap soufri pou yon pitit, yon mari, yon madanm. Ou nan yon sitiyasyon ou pa wè sa pou fè ankò epi ou ta anfas a Kris ki ta di, se sèlman kwè pou kwè. Konbyen nan nou k t ap pouse kri sa? Ou ta di, mwen kwè, Jezi, mwen kwè! Konbyen nan nou ta ka fè sa? Jennonm lan, mesye a kriye ak tout li menm. Pou l di, Wi, mwen kwè! Pote m sekou! Malgre mwen enkredil. E se la nou pral eseye fè w wè, mes frères, senk leson espirityèl ki genyen nan kri sa misye fè la. Senk leson espirityèl ki genyen la. Premye leson espirityèl ki genyen nan kri misye fè a, li montre li gen lafwa. Mwen kwè! M pa konnen si nou konn nan sitiyasyon sa. W ap defann yon koz, w ap pale avèk yon moun. Ou di moun nan tèl bagay, ou di moun nan menm bagay la ankò, ou redi l ankò. Se kòmsi moun nan vle di w yon bagay e pa fè w fou. Ou di, se sa m di w, m di w tèl bagay, m fini. Misye pa t fè yon kri pou l te dezobeyi Kris oubyen pou l te montre ke l frekan oubyen radi. Men li te fè yon kri pou temwanye pwofondè kwayans li nan Kris. E se sa k fè w pral wè ke kri a sisite. Paske te gen anpil moun lè jennonm nan vin pale ak Jezi. Men pou rezoud pwoblèm nan, Jezi fè yon ti ekate foul la. Ou p ap wè sa fòmèlman nan tèks la non. Men w ap konprann sa, se nan vèsè ki vini an, lè misye fè kri, epi yo di yon kout moun kouri vini nan vèsè 25 lan. Yon kout moun kouri vini. Sa vle di Jezi te ekate ak misye pou l al jwenn ka ki egzije Kris deplase a. Misye fè yon kri. Mwen kwè! Yon kri maten an, mes frères, kapab temwanye pwofondè. Pafwa nou konn ap fè kèk sèvis la, epi nou di moun yo pouse yon kri. Chak moun di yon bagay, petèt ki pwopòsyonèl. Oubyen chak moun ki fè kri a, yo fè l an rezon de koz, pa rapò a sa y ap travèse. Gen moun tou ki fè l, yo tande moun fè l, yo fè l. Men yo pa konprann anyen poukisa yo fè kri a. Yo tande moun rele anmwe, yo rele anmwe tou. Moun di Letènèl o, yo di Letènèl o tou. Moun di Jezi wo, yo di Jezi wo tou. Men yo pa konprann anyen, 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 anyen. Yo pa menm konprann sa y ap di a. Men gen moun, lè w wè yo di Jezi wo, yo konnen sa y ap di a. Gen moun ki di w Letènèl mwen travèse yon kri de fwa. Gen moun nan di w Jezi se ou m genyen. Yon kri de fwa. Se senbolik, gen sitiyasyon ladan pou w eksteryorize oubyen mete deyò lafwa w, w ap bezwen fè yon kri. W ap bezwen fè yon kri. Dezyèm leson, alò mwen fè kèk paramèt, m ap eksplike dezyèm leson an. Dezyèm leson espirityèl ki gen nan sa, li te rekonèt limit lafwa li. Gade sa l di. Li di, alò li di, Je crois, viens au secours de mon incrédulité. Pandan misye kwè, men an menm tan, li di, m vle ke ou pote lamen fò a enkredilite mwen. Lè w fè kri nan pye Bondye, mes frères, montre ke ou gen lafwa nan Bondye, se sa m sou tou. Men an menm tan tou, li montre ke gen bagay, se m pa ka fè pou tèt pa m. Se nan pye w pou m kriye. Lè w gen yon timoun ki vin kote w, pa, sandal la kase. Di ok. L ale. Oh, pa, m te di w sandal la kase yè wi. Oh bon, m bliye sa wi, enben ok. L ale. Twazyèm vini, l ap vini ak menm karaktè a. L ap vini avèk yon karaktè de tristès. Pou ki rezon l vini konsa? E pafwa yo kriye. Pa m te di w! Ah, e gen timoun ki pa pral ankò non, l ap tou rete epi w wè dlo k ap tonbe. Bon, pa m te di w sandal la kase se pa anyen. Li chanje tonalite. Se pa frekan li frekan. Men okontrè paske l konnen limit li. Limit lan, li konnen gen bagay se Bondye pou ki fè l pou li. Bondye beni legliz la wi. Lè w kriye frè, li temwanye ke w konnen limit ou. M pa ka al vole non papa. Se sa li vle di. M pa mande zanmi non papa. Se ou m genyen, se la a pou m vini. Mwen kwè! Pote m sekou nan sa m ye a. Mwen gen limit pou dat misye ap soufri, si m te kapab m ta mete l deyò deja. Mwen tchek, mwen tcheke doktè deja. M tchatcha nan tout lari a dèyè tout fèy yo di m anyen pa pati. Mwen kwè men m gen limit. M pa konnen depi konbyen tan w ap soufri. M pa konnen konbyen tan ou gen w ap kriye. M vin di w kriye a, li pa move. Li temwanye ke w konsyan ke gen bagay ou ke w pa ka fè. Men anpil nan nou, pou dat n ap sipliye Bondye, petèt oubyen n ap mande yon moun yon bagay. Si nou te ka fè l pou tèt nou, nou t ap fè l. Lè w al lakay doktè, frè, se sa w pa ka fè pou tèt pa w la, w al fè doktè fè l. Lè w gen yon ti bouton ki pete nan vizaj ou, ou pa al lakay doktè pou sa, w rale zo kò w, ou pè ou pete, ou rezoud ti sa. Hen, men gen yon doulè w gen anndan lestomak, ou peze sou peze, anyen pa fè, ou bwè dite gaz, anyen pa fè, ou pa ka pran kouto non pou fwann nen, lakay doktè pou w ale. E lè w rive, w di doktè pote m sekou. Premye prèv la w montre ke doktè a ke m kwè nan ou, se sa k fè m vin la. Dezyèm fwa, dezyèmman, sa k fè m vin la tou, se paske mwen m pa ka rezoud pwoblèm nan. Lè w vin lakay Bondye, se paske w pa ka rezoud pwoblèm yo. Konbyen moun ki kwè sa maten an? Dezyèm ansèyman, li ede nou konprann se pou nou rekonèt limit nou, menm jan avèk jennonm sa, mesye sa. Mwen gen limit, Jezi. Gen bagay m pa ka fè. Sa k fè m kriye. Twazyèm leson espirityèl, li te fè yon priyè onèt. Gade anndan menm ti grenn mo a. Tout est, alò di, viens au secours de mon incrédulité. Misye onèt. Lonètete se kisa l ye? Lè yon moun onèt, se pa pafè moun nan pafè men frè. Men se yon moun ak tout feblès li, ak tout mankman li, li konsyan ke gen bagay ke li pa ka fè. Li konsyan gen limit. Li konsyan ke li gen feblès. Li konsyan ke nan sa l ye a, li rann kont ke l pa bon. Men nan sa l fè a, jan l ap viv la, li konnen l pa bon. Sa se lonètete. Sa m ap di a, m ap di l pa rapò a kote m te pran l. Se lonètete. E! Jennonm lan fè yon priyè onèt, misye serye. M apresye papa ti nèg sa. Jezi, fò m sensè avèk ou, pandan w fè kri a, m vin di w ke m gen feblès, m enkredil vre. M gen lafwa, men m enkredil. Anpil nan nou, nou chita la, avrèdi, nou kwè nan Bondye. Nou gen lafwa nan Jezi. Men an menm tan, nou enkredil. M gen lafwa nan Kris. Men m manke, pafwa nou manke onèt. Se kòmsi misye vle di Jezi, paske Jezi te gentan di, bann moun enkredil. Li te gentan di, pou konbyen tan pou m la? E misye rann kont tou. Sa Jezi di a se vre. Paske si mesye ak Jezi, yo ta di yo ka fè sa, sanble se li ki te gen pwoblèm. Anpil moun, men kòman yo panse sa? Priyè ap fèt la, moun yo anpil, m la, gen 4, 5 moun k ap priye tou pou moun yo. Swiv pou nou wè, si w ta di tout moun, fè liy. Pou Alex kanpe la, Sè Iv kanpe la, Sè Nikòl kanpe la, Aldòf kanpe la, Adlayi kanpe la, epi tout moun nèt. Pase devan pou yo priye pou nou. Nou ki remak nou t ap fè? Ki remak nou t ap fè? Liy pa m nan t ap soti la rive deyò a, epi w t ap wè gen moun ki gen de moun devan yo, gen nan yo ki kanpe pa gon moun menm. Depi dan le tan. Moun yo gen lafwa wi. Yo gen lafwa a vrè di. Yo deplase y ap vini kanmenm. Men pafwa yo enkredil. Yo kwè nan Bondye, men an menm tan yo enkredil. Gen moun ki vin la paske yo kwè nan Bondye. Men si w di kouch atè a plat, li gade rad la. Li kwè nan Bondye, sa pa anpeche li pa kwè frè. Men l enkredil. Bondye di ajenou. Li tande vwa di ajenou. Nan moman se sa m vle fè pou ou, pase pa ajenou an. Li gade jenou l, li gade pantalon l, li gade wòb li. Ajenou, ajenou. Li gade atè a. Atè a pa menm gen seramik. Gen legliz vre, si yo di w kouche atè, ou gentan lage kò w atè plo! Se kapèt ki atè a. Leve ay plake w nan panno a. Pafwa nou kwè, men an menm tan nou enkredil. Nèg la fè kri a. M konprann li. An menm tan li onèt. Wi Jezi, mwen enkredil vre. Se pa t la ankò pou m te ye ak ti nèg sa. Fè yon kri. Fè yon kri. Katriyèm leson, li depase, alò, kri a wi, kri a deplase ni syèl, ni latè. Nan vèsè 25 lan, yo di Jezi, vigil, voyant accourir la foule, akoz de kri a, Jezi pral aji. Men gon lòt bagay tou. Tout moun ki te lwen yo ap pote boure. Kri si tèlman espirityèl, li boulvèse sistèm syèl la. Men frè, kri. M te di m ta fè yon paramèt, se la m te vle rive, talè m te manke antisipe. Lè nou di deplase syèl, se pa sèlman nan domèn Bondye, nan domèn Satan li konsa tou. Gen nan nou la ki te konn sèvi dyab. Se pa la ka bòkò non. Sèvi menm. Ki te gen boutèy lakay nou, ki te gen mouchwa, ki te gen ti fil, m pa konnen, ki te gen kèk bagay t ap itilize, kèk papye, ki te gen bag, ki te gen tab ki te ranje, ki konn al nan pye a sen, ki konn fè pelerinaj petèt. M pa konnen, wi gen nan nou tou, menm si nou pa te nan sa entegralman, men nou konn ay viv sa yo, lè n ale nan aktivite patwonal yo, nou konn wè kèk moun, lè yo kanpe devan legliz katolik, y ap pale avèk dyab anndan, nou konn wè kòman yo konn fè kèk kri. Nou poko janm viv sa? Bondye beni legliz la. Nou poko viv sa? Moun nan rive nan pye a sen epi l fè yon kri. Epi, bon jan yo fè wi, yo louvri de men yo wi. Mwen m viv sa. Gen moun ki pa di, woy papa se Jakòb, epi louvri de men, epi fè kri a. Anmwe, ede m, anmwe! Yo fè yon kri. Nan domèn espirityèl, kri vle di anpil bagay. Ou ka deplase twòn Bondye lè w fè yon kri. Menm jan moun a Satan yo konnen jan pou yo fè espri a mache pi vit lè w fè yon kri. Kri li kapab pètibe yo, li ka deplase yo. Lè w fè yon kri tou, jiskaprezan, Kòman sa ye men lontan li te plis mache lè yon moun gon urgence lannwit depi w tande anmwe sekou tout moun ki tap louvri pòt gentan gade kisa genyen sa w gen vwazen sa w gen vwazin yon kri kapab deplase moun se trè spirityèl li rive lè w fè kri a li pa rete nan tèt moun kri li rive nan kè Bondye beni legliz la Bondye beni legliz la wi nenpòt nan nou la si pandan map pale la epi w ta sispèk Oubyen ou tande yon moun fè yon kri. Gade pou wè sa k ap fèt otomatikman si yon moun ta fè kri la. L ap fò e difisil pou pa ta jwenn plis de 50 pousan moun ki chita la pa gentan jete yon koudèy pou yo wè kiyès ki fè kri a. Sa di pandan w ap pale, w ta di Alelouya! W ap wè gen moun. Sa di Letènèl non! Ou ta tande yon kri konsa. W ap wè gen moun ki jofre kiyès ki fè sa. Epi gen nan yo k ap fè dediksyon. K ap di waw, entèl nan sitiyasyon. Se nan pye Bondye l kriye. Gen moun tou nou konnen ap toujou gen jij, men entèl ap fè grimas, kite l. M vin di w maten an fon kri, paske yon kri ka chanje sitiyasyon ladan yo. Fon kri, e kri ak ou menm. Fè yon kri, men frè, deplase Jezikri. Fè yon kri desonbre Jezi. Fè yon kri pral pèmèt ke Kris aji pi vit. Gade nan vèsè 25 lan, w ap wè yo di, moun ap kouri vini. Epi Jezi, anvan pou pèp la gentan rive kouvri mesye a k ap soufri avèk pitit li. Epi Jezi pale ak espri a, demaske w nan kò sa, epi pa janm tounen ankò. Pa janm fè derespektan sa ankò, moun bloke w. Jezi aji vit lè w fè yon kri. Ban m di yon ti bagay, mèsi Sentespri. Nan sa w ye a maten an, kri w yo pral fè Jezi aji. Lè l ap aji, l ap gentan fè sa l ap fè a pi vit. Avan moun vin kontanple mizè nou ladan l lan. Moun yo konprann sa m di la a? Men sa sa vle di. Ban m eksplike, ban m ankò, ban m eseye retouche mo a. M nan moman, imajine ke m nan moman kote ke m tonbe nan salte, tout kò m plen ak labou. Fatra sou mwen. Epi anmwey! Anmwey! Woy! Epi kounya la, gen yon pèsonaj ki pi prese. Men se bon zanmi m. Se li k rive jwenn mwen nan sa. Men lè m fè kri a, se pa t sèl zanmi m lan ki tande. Paske li te la. Men gen plizyè moun nan vwazinay la k tande. Kote m tonbe nan labou a gen twalèt ladan li. Zanmi m lan sa rive menm kote fap! m li gentan rive se US, se mwen ki fè kri a e se mwen k tonbe nan sa. Kisa l ap fè? Si se yon zanmi m tout bon vre. Èske l ap ay tann moun vini pou griyen dan sou mwen? Bondye beni legliz sa. Gen kri ou fè, gen moun k ap vini, se pa pou pote w sekou. Se pou vin griyen dan sou sa k ap fè w kriye a. Ah, èske nou la konprann sa m ap di la? San pou otan gen kri ou fè lè se Jezi k vini. Se pa dan li vin griyen, men se rezoud li vin rezoud pwoblèm k ap fè w kriye a. Mwen mande Jezi Kris, se li ba w yon vizit lè w kriye o non de Jezi Kris. Anvan lòm vin griyen dan, anvan lòm vin viv espektak. Jodi a moun tonbe, aksidan ap fèt. Olye moun nan pote lòt la sekou, sa li fè? Li rale telefòn li, pou li di se li ki te premye gen videyo a, li ki te premye fè foto bagay sa a. W ap kriye, men gen moun k ap fè pik. Olye yo retire w nan sa w tonbe a. Jezi pa t dakò pou moun yo te vin fè spektak sou mesye ap kriye a pou pitit li a. Li aji vit. Mwen mande Jezi, se pou l aji vit nan dosye fè w kriye maten an. Mwen mande Jezi, se pou l aji vit nan dosye k ap fè w pa ka dòmi an. Sa k ap fè w kriye tout lasent jounen an. Mwen mande Jezi pou l aji vit. E se pou tout moun ki t ap kouri vin kriye nan, lè yo parèt, se pou yo jwenn pwoblèm nan fin rezoud. Konbyen moun ki kwè sa maten an? Lè yo vini, se pwoblèm nan fin rezoud. Olye yo jwenn lajwa, se, olye yo jwenn lapèn, se lajwa. Pa gen kriye ankò. Senkyèm leson espirityèl, li mande yon bakòp lafwa. Gade kòman l di, Vini au secours de nous. Vini a sekou nou, Seyè. Vini. Li mande lafwa. Lè m gen lafwa, sa pa vle di ke m gen tout lafwa. M ap bezwen lafwa grandi. Sa k te genyen? Mesye a te gen lafwa nan Jezi. Men lafwa te manke. Lafwa te fèb. Lafwa, jarèt a lafwa misye t ap tranble. Misye te gen lafwa pou tèt pa l. Men li pa t gen lafwa adekwat pou ke pitit li a k ap soufri a te benefisye de lafwa. Paske li menm li kwè vre, li kwè nan Jezi. Se sa k fè menm li te gentan al tcheke apot yo, li kwè nan Jezi deja. Men lafwa misye te fèb. M pa konnen gen anpil nan nou ki konnen sa deja. Gen moun la, si yo gen pwoblèm, yo gen lafwa adekwat, y al kote Bondye, yo priye pou tèt pa yo, e Bondye tande yo. Men si se pitit yo ki choke, w ap wè ke moun nan di w, Pas, m gen lafwa, men m santi lafwa m fèb. M pa ka priye pou entèl, m santi mo m yo manke, lafwa m. Moun nan gen lafwa, sèt, men lafwa pou konba sa, li pa sifi. Misye fè yon kri pou l di, m santi lafwa m fèb. M pa ka pote sekou ak ti lafwa m nan twò piti pou m soutni ti nèg mwen an k ap soufri. Lafwa m twò tranblant. Se sa k fè ti nèg la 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 toujou. Mesye sa, li pa t sèlman mande gerizon pou pitit la. Misye itilize yon teknik ke m renmen. Li te ka tou senpleman di Jezi geri l. Jezi te ka fè sa te yon ti pa sèl de fwa ki te jwenn. Men li mande ankò, vini o sekou, ban m yon bagay. Li mande Jezi pou l travay sou pwòp tèt pa li. Paske si pitit la malad depi piti, ka se mwen ki te manke ki fè tou vid la te fèt. Paske gen fwa pou wè k rive lakay la, se pa timoun nan ki bay ouvèti a, se paran yo. Sa fè di Seyè, ban m lafwa pou soutni kè m, kenbe m pou leve m, pou batay avèk enkredilite k nan mwen an. Petèt li te jwenn yon mesaj pou l t al jene jou pitit la ta pral frape a. Petèt li te jwenn yon mesaj pou l te pase yon tan ajenou sou po vant li, pou l te ale nan yon sèvis, pou li te ale nan sou yon montay, pou li te fè yon bout jèn, pou l te pran pye mòn nan, pou l te fè yon nwit akote Bondye. Li te gen lafwa nan Bondye, men li te enkredil. E sa k fè l mande Bondye pou l repare kè l. Vini au secours de moi. E li te konprann lafwa se yon gras Bondye ka ogmante. Li mande Jezi pou l fè yon bagay pou li. Vin a sekou mwen, vini a sekou mwen. M kwè Men vini a sekou mwen. Fè yon jan avèk mwen ankò. Remonte m ankò. E, gen moman, nou kwè Bondye ka aji. Men gen kesyon, gen laperèz, oswa dekourajman ki monte sou nou. Se yon kri. Nan moman sa, frè, se yon kri. E kri pou w fè a, pa tou senpleman yon kri. Lè yo di misye kriye a, al gade pou wè kisa l di. Se pa kriye l kriye, men li pale nan kri a, frè Ange. Men sa pou nou di, enskri sa nan maj a kèk blan bò ou Bib la, kèk paj blanch. Ekri sa nan kaye w. Lè w santi w fèb, ou gen lafwa nan Bondye, men la ou santi ke dekourajman, ou nan moman de feblès, w ap poze w twòp kesyon. Fè kri sa devan Bondye. Di, Seyè, mwen fèb, ede m. Kote lafwa mwen fèb yo. Ekri sa pou fè. Seyè, mwen fèb, ede m. Kote m santi m pa kapab la. Di, Seyè, m santi m fèb, m kwè nan ou, men m santi m ap tranble. Gen yon nèg ki chante yon kantik konsa. Ki di, Mwen santi m fèb, mwen pa ka kapab. Kilès flo m ape pase? Di mwen santi, mwen santi m fèb, mwen pa ka. Kilès flo, kilès flo m ape pase? Sovè a di, Sovè a di li responsab. Jwenn ak li. Men frè, lè w santi w fèb, pa kache sa. Lè w kache feblès ou, w ap vin pi fèb. Èske nou ka konprann sa m ap di la? Lè w kache feblès sa, w ap vin pi fèb. M fèb, m ay sere. Non! Non, frè! Lè w fèb, se antrene w antrene. Se sa k fè Labib di, se pou fèb la kriye di li fò. Kriye! Lè w fèb, ay kote Kris, di, Seyè Kris, mwen fèb, ede m nan feblès mwen. Mesye a te fèb, li pa kriye lese ale, men l kriye l al kote mèt li, vin pote m sekou m fèb. Aprann sa! Lè m ap kriye de feblès mwen, m p ap janm di yon nonm ke m fèb. M ap di Jezi m fèb. Men gen kèk moun ki dwe kanpe maten, paske m pa vle dòmi. Lè w nan sa w ye a, m ap parèt devan Jezi. M ap di Jezi, mwen fèb. M santi m pa kapab. Pandan m ap pale ak Jezi, epi gon ti vagabon k ap al frape lestomak m ap di, Ey! Pou ou menm, m fò. M ap pral ratibwaze w. A Bondye beni legliz la. Devan Jezi mwen fèb, devan lènmi an mwen fò. Se youn nan pi bèl priyè yon moun ka janm fèt. Paske sa li melanje lafwa, imilite ak depandans total li sou Bondye. M santi m fèb. Fèb. Ban m di nou yon ti bagay. Labib di lè nou pi fèb, se lè sa a Bondye ka fè plis bagay avèk nou. Men se lè nou konsyan nou fèb. Seyè, pou 40 sa a, m santi m fèb. Kote m ap ale la, m santi m fèb. Se konsi pa kote n ap kòmanse, kote n ap fini. Kòman pou nou kòmanse? Devan Bondye, nou di sa. Men ènmi an, aprann sa. Lè w al kote Bondye, ou deklare ke w fèb. Lè ènmi ap tande, l ap tande di ke w plen grennen. Nou konprann sa m di a? Mwen met ajenou devan Bondye, Seyè, mwen santi m fèb. Kilès flo m ap pase? Men, m santi m pa kapab. M santi m pa ka batay ankò. M santi m pa ka konbat dyab. Manti. Ou konn sa dyab la ap tande li menm? Di, Seyè, m santi m plen grennen. M anvi manje yon dyab. M anvi ratibwaze. Bondye beni legliz la. Gade! Kilè telefòn an la efikas? Se lè i gen yon chaj statik, oubyen sa ka stab, oubyen se lè w ploge l ap monte? Lè w ploge l ap monte. Lè w ploge devan, ok, lè w met ajenou devan Bondye, sa w fè, pa ploge w ploge? Se pa chaj la k ap moute. Si w pa t ka fè yon apèl yè, si m ap chaje la kounye a, m p ap ka fè apèl la. Bwavo. Lè w met ajenou devan Bondye, Senyè mwen fè l. Tout Bondye w ap fè l, men sa Bondye ap ba w, l ap voye chaj la. Senyè mwen fè l. Senyè mwen fè l. Pran chaj, Senyè mwen fè l. Eh, pran chaj, Senyè m fè l. Pran chaj, Senyè m fè l. Ti bebe moute, Senyè m fè l monte. E pandan w ap fèb devan Bondye, w ap fò devan dyab. Konbyen moun k ap kanpe apresye pawòl sa? Di Senyè mwen fèb. Di Senyè mwen fèb. E mwen deklare ke fòs syèl la lokalize w kounye a menm. Konbyen moun k ap resevwa sa? Mwen deklare ke fòs syèl la relokalize w. Paske depi w fèb, w ap jwenn chaj nan syèl la. Depi w ap tranble, Bondye ap fè w djanm. Si w kwè sa, aplodi Leseyè chita. Pa janm parèt devan Bondye pou parèt ou di, Yo, Bondye, m gwo nèg, m vle batay, ou mouri. E menm si w ta santi w gon ti fòs, m pa prale pi lwen, menm si w santi batri espirityèl ou a 90 pousan, chak fwa w vin nan prezans Bondye, di Seyè m santi m fèb. Menm si w santi w 95 pousan, di Seyè m santi m fèb ankò. Se sa k fè gon gwo remak ke m fè nan domèn Bondye. Moun Bondye fè plis mirak avèk yo, se nèg ki toujou konnen ke yo timoun nan levanjil. Depi w twò gran, w ap ret ak gran w la frè. Nou gen twòp rezon, nou twò ka rezone, twòp lojik. Nou prèske fini. Ban m ba w ti konsèy avan ke nou fini. Gen jou nan lavi ki vini sou wout ou, franchman, ou santi tèt ou prèske eklate. Ou santi kranp vle pran w. Kè w prèske eksploze. Tout zo ap krake, ap tranble. M ap di w sa jodi a, yon kri devan twòn Bondye ka make ladiferans. Lè w santi w vle eksploze, fè yon kri. Se te an 2023, m te nan biwo la. Te gon demwazèl ki te vin kote m, lè l ap di m sa l ap pase. Tray l ap pase. Epi chans li le jou pa t gen lòt moun la. Alò te gen lòt moun wi, m gentan voye yo ale, li te dènye moun m ap resevwa nan moman avan te gen lòt moun ki vin vini. Epi lè l ap di m sa l ap di a, epi m wè je l wouj, epi dlo ap degoute. Lè l di, Pitan ban m di w yon ti bagay. Nan sa w ye a, M ap konprann ou. Men franchman, gon moun k ap pi byen konprann ou. Li rele Letènèl. M di, m ap rann, m di rann tèt ou sèvis sa. M di yonn nan bagay pou gen kòm chans, la a pa gen moun. Tout moun ki te la yo deja ale. Epi m di, ale nan kwen sa. Swa nan kwen sa oubyen nan sa. Epi m di, ou lib. M di ou mèt kriye. Ou pa bezwen di Bondye anyen. M ap pale pou ou. M di ay kriye, kite dlo a koule, kriye fè gwo kri. E m di Bondye ap wè kri w la, epi l ap fè yon bagay. E demwazèl la la kriye, kriye, m di wi kriye ma fille, kriye! E pandan l ap kriye, epi menm devan Bondye, m di Seyè, ou wè. Se pa nan pye yon sen non lay kriye, se nan pye w. Pwofondè kè li ap bat devan w, fè yon bagay. E aprè kwa l vini nan sa ke l t ap konnen yo. E m di kòman w santi w? Li di santi l soulaje, kranp kè te ka pran l. Gen anpil moun ki mouri konsa. Gen sitiyasyon ladan, ou pa jwenn moun pou eksplike. Moun pou eksplike yo, dan yo vle griyen sou ou. Gen moun w ap pale avè yo di madanm sa toujou gen pwoblèm. O gen pwoblèm vre wi. Madanm sa pale anpil wi, gen pwoblèm ou la defwa pale anpil wi frè. E mwen pral diw sa, si w poko janm nan pwoblèm ki fè w pale anpil, ou poko janm gen pwoblèm non. Fò w nan pwoblèm menm wap mache, gade, ou jwenn ak epye mikwo, ou pran pye mikwo pou w son moun, di zanmi m, map soufri lontan. Se lè, kòmsi se lè w fout sou de lè, mezanmi, ee, pou mwen eskize m. M konn son moun eskize m pa te. Alò ou menm fè eskiz la epi kò w ale. Si w poko nan pwoblèm pou w menm wè fò w gade tèt ou epi w rayi tèt ou, ou poko gen pwoblèm frè. Pou w ap di bon poukisa m te bezwen egziste? Èske Bondye egziste? Sa m ap fè la? Poukisa m te bezwen al lekòl? Poukisa m ap priye? Ey! Ou poko janm gen pwoblèm, frè? Men m vin di w yon ti bagay nan sa w ye a. Aprè tout sa w ta kapab di e reflechi, gon bagay pou fè maten an. Fè w kriye devan twòn nan. Lè w santi w fèb, ou pa kapab. Fè w kriye. Men kisa pawòl la di nan Sòm 34 vèsè 17, Moun ki jis yo rele, Seyè a tande yo. Li delivre yo anba tout tribilasyon. Lavi w kòrèk, men w ap soufri. Ou konnen tribilasyon, rele pou rele nan pye Bondye. Yon kri ka make tout yon diferans. N ap bay ti kèk pawòl la k ap mande atansyon, e se avèk yo tou n ap bay fini. Tande sa jodi a. Aga te fè yon kri pou pitit gason l ki t apral mouri devan l, nan Jenèz 21, vèsè 16 a kontinye. Kri Aga rive devan twòn nan. Bondye pale, paske Aga te kriye pou pitit li. Kri Aga pete yon sous. Àn te kriye devan Bondye, paske l pa t ka fè pitit. Yo te menm di l sou. Kri a te rive devan Bondye, e Bondye te bay Àn sis pitit. David te konnen lè moman l ap kriye nan Sòm 18, pou l di, Seyè, lè m te kriye nan dlo la, lè m te rele, ou te vin tande m, ou te defann mwen. David konn kriye lè kè l vle eksploze, e Bondye rasire kè David. Ezekyas kriye lè yo vin di l, Yo, w ap mouri, prepare tout bagay. Ezekyas kriye, li di, E lanmò sa a, m poko vle w. Bondye rekile l ant lanmò 15 an an mwens. E misye pral viv 15 an anplis. Batime rele pi fò! Lè moun ap di fèmen bouch ou la, li rele pi fò! E rezilta Batime te bay, paske vwa l kounye a rive nan zòrèy Jezi. Jezi di tout moun, louvri kò nou, paske gon kri la ki deplase. Pyè, anfas Jezi Kri, li pral kwaze ak Jezi sou lanmè a. Se Jezi ki di Pyè vin jwenn li. M panse Pyè pa t ap koule, men Pyè koule. Lè Pyè wè l ap koule, Pyè pa te di, Woy, mesye, vin ak kannòt la. Se moun ki te di vin jwenn li an, se li li te rele. Ay, Bondye beni legliz la. Pyè kriye nan pye Jezi, e Jezi di, Se mwen ki te rele w vre. E l pran men l. Jonas, malgre li te enkredil, pandan l anndan pwason an, li kriye devan Bondye, Bondye fè l gras e l retounen pou l al fè travay li. Pèp Izrayèl te nan esklavaj, e pèp Izrayèl kriye devan Bondye, e yo di, Kri pèp Izrayèl rive nan zòrèy Bondye. Kanpe sou pye w pou resevwa grenn pawòl sa yo. Menm Bondye ki te tande Aga, menm Bondye ki te tande Àn nan, menm Bondye ki te tande David la, menm Bondye ki te tande Ezekyas la, menm Bondye ki te tande Batime a, menm Bondye ki te tande kri Pyè a, menm Bondye ki te tande Jonas la, menm Bondye ki te tande pèp Izrayèl la, maten an m mande ke l tande kri ke w fè nan espas la kounye a. M pa konnen ki kri w ap fè kounye a menm. Rekapaba, etebalababa, Letènèl ap rantre avè, Letènèl ap santi m fèb, Letènèl ap vle tiye tèt mwen, Letènèl anvi kite, Letènèl ap kriye twòp. Fè yon kri nan kay la maten an mes frères, fè yon kri nan kay la maten an, pou Jezi kontan yon moun, lòm ka bouke, lòm ka fatige, men bon Jezi k ap tande yo maten an. Kri ki soti nan fon kè. Bondye pran yo a kè. Woy! Kri ki soti nan fon kè. Bondye pran yo a kè. Fèmen je w. Woy! Si kri pa w la soti nan fon kè, Bondye ap. Bondye pran ou a kè, li konnen doulè ou, li konnen feblès ou. Chak ekspresyon kri ou yo temwanye lafwa ou, temwanye detrès ou, temwanye repantans ou, temwanye depandans ou sou Bondye. Bondye pa sèlman tande vwa w lè w kriye, li pa sèlman tande mo yo, men li tande doulè yo, li santi doulè yo, li konnen doulè yo. Èske w te gen lafwa dèyè kri ke w te fè a? Èske w gen lafwa dèyè kri ke w sot fè la? Bondye vle pran nòt sou dosye w la. Nan Egzòd 2 a, yo di, kri pèp Izrayèl rive nan zòrèy Bondye. E pandan m ap pale la, gen moun se pa kri pou yo te fè, fè kri non. Men gen dlo k ta dwe koule. W ap soufri lontan. Ou nan sitiyasyon ou pa ka eksplike, ou pa menm konprann li. Dyab leve dèyè w e l di w kite dlo a koule nan non m. Yon kri soti nan fon kè. Bondye pran li a kè. Yon kri soti nan fon kè. Bondye pran li a kè. Leve men w devan twòn nan. Di Letènèl ou pa kapab ankò. Ou santi w fèb. Ou santi w fèb. Di Seyè m santi m fèb. Men se ou m genyen maten an. Di yon bagay. M pa konnen kisa k ap fè w kriye maten an. Gen nan nou ki kriye yon fwa. Gen nan nou ki kriye de fwa. Gen nan nou ki kriye twa fwa. Gen nan nou ki kriye kat fwa. Gen nan nou ki kriye senk fwa. Gen nan nou ki gen ennan n ap kriye. Gade! Gen moun ki sèl ap kriye. Se kòmsi lavi yo pwograme ak kriye. M di w sa maten an. Fè yon kri sensè. Fè yon kri avèk kè. Fè yon kri avèk kè. Bondye vle tande kri w la e l vle aji. Mwen deklare maten an, se pou kri w la li desonbre twòn Bondye. Mwen deklare maten an, se pou kri w la rive devan Bondye. Ou soufri twòp madanm, ou soufri twòp jenn gason, ou soufri twòp mesye, ou soufri nan maryaj ou twòp, ou soufri nan kò w twòp, ou soufri nan etid ou twòp, ou soufri, ou soufri. Depi pou dat ou vwayaje, ou pa janm ka fè kòb pou soutni sa w kite dèyè, w ap soufri, tout sa w tante yo pa bon, tout bagay ap byen mache lè ou rive ladan, men kou w rive ladan tout bagay gate. Fè yon kri maten an. Seyè. Pè etènèl, pèp la soufri. Se ou nou gen, se ou nou bezwen. Nou pa bezwen lòt kote yo. E se lakay ou n ap rete. Remonte nou. Tande chak grenn mo k soti nan bouch nou. Gade doulè e pwa sa ki nan kè nou. Nou santi nou fatige. Seyè, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Amen. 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 Di mèsi Seyè. Di mèsi Seyè. Paske maten an, kri mwen yo rive nan zòrèy ou. Di mèsi paske w ap aji. Menm jan w te fè l pou ansyen yo, mwen kwè l maten an ke w ap aji pou mwen. Di Seyè, mwen santi m bouke, mwen santi m fatige. Di m elas, di m fatige Bondye. Di kri mwen yo, mwen pa fè yo devan lòm, mwen pa fè yo nan pye dyab. Se devan twòn ou mwen te vin mete kri mwen. Di Seyè aji pou mwen. Di Seyè aji pou mwen. Frape men w di Seyè aji pou mwen. Di Seyè aji pou mwen. Di Seyè fè kichòy pou mwen. Di Seyè aji vit pou mwen. Di gon bout moun k ap kouri vin tande, y ap vin gade kisa k fè m ap kriye. Gen anpil moun k ap veye eliminasyon mwen. Gon bout moun k ap veye lavi m. Seyè, fè tout foul moun k ap kouri vini yo, lè yo vini, se pou pwoblèm nan vire sou nou. Lè y ap vini, se pou lajwa gentan ranpli kè mwen. Di Seyè met lajwa, di Seyè met lajwa, di Seyè met lajwa, di Seyè met lajwa. Di Seyè met lajwa. Que l'Éternel dans son amour nous a reçus. Et qu'il jette la pluie de la miel de la première saison. Que le Dieu de paix et de grâce kapab beni nou chak ki la maten. Se pou l mete lapè. Se pou l mete lajwa.